Bonjou, bonswa tout zanmi, fanmi Inyon Ayiti yo, yon salitasyon espesyal pou nou tout. Non pa m se Tcheko pèp la e jodi a kote nou pral pale anpil koze nan edisyon sa ki trè enteresan e si ou ta okipe tou voye l sou WhatsApp ou lè ou gen tan pou kapab tande l paske bagay enpòtan ke nou pral di nan edisyon sa jodi a e bagay nou pral fè w tande tou l trè enpòtan pou chak grenn ayisyen ayisyèn kapab tande sa nou pral pote pou ou paske nou chaje jounen jodi a e kòm dabitid n ap di w pran ti chèz ba w pou chita pou kapab tande nouvèl k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti avèk tout rès mond lan. Nou remèsye de fason espesyal Papa Bondye ki anwo nan syèl la ki gen tout pouvwa, ki toujou voye zanj yo akonpanye nou kèlkeswa kote n ap met pye n. Si nou ankò vivan se gras avèk le gran achitèk de linivè, Dye ki kreye syèl la ak tè a. Pa bliye show sa li pase sou antèn chanèl Inyon Ayiti di lendi o vandredi. Ebyen la nap di ou menm ki apèn branche nap di w byenvini pa bliye abòne pataje like kote nou gen konfrè nou Junior bon bagay ki pral fè show sa ansanm avèk nou kote nou gen anpil bann bagay nou pote nan djakout nou. Ebyen la kote nou pral pale de dosye Guy Philippe avèk anpil lòt enfòmasyon dosye yo nou pral bwase yo nan bon ti mamit. Kiyès nou pral mete sou tab la jounen jodi a se dosye Guy Philippe. Junior bon bagay dosye Guy Philippe aprè larive de Guy Philippe nan peyi Dayiti. Guy Philippe gen yon sèl chwa, pran pouvwa a e dirije peyi a. Men pou pran pouvwa a, nou konnen nan peyi Dayiti, pou pran pouvwa a, se mwayen de tonton blan. Majorite moun ou wè k ap dirije peyi a, se tonton blan k mete yo. Ebyen, nan ka pa Guy Philippe la, ki pa gen oken soutyen de tonton blan, E Guy Philippe ki wè bagay yo jan n prale a, ebyen misye di li menm bagay yo ap mal pati, ebyen se sèl mwayen de revolisyon ke nou kapab wè nan ki nivo nou te kapab retire Ayiti nan sa l ye a. Ebyen depi Guy Philippe fin rive, nèg yo te gentan pè de Guy Philippe paske yo konnen Guy Philippe li menm lè l vin sou teren an la, li pap fasil pou yo. E nèg yo kreye dè estrateji, men Guy Philippe te arive e ranvèse Ariel Henry sou pouvwa e nou sonje Ariel Henry te fin vwayaje li pat ka antre nan peyi a ankò. Ou sonje bagay sa, Junior bon bagay? Wi, mwen sonje. Ebyen la kote Guy Philippe li menm, desten ni, se pran pouvwa paske sistèm ki la, ki son sistèm ki an favè nèg ki di swadizan se leta ki pa gen anyen a wè avèk popilasyon ayisyèn nan. Ebyen la, kote genyen yon ti yon kritik ki te arive fèt sou Guy Philippe lè l te di ke bandi yo se pa se pa se pa yo menm ki bay tèt yo zam, men li t ap pale de amnisti. Ebyen la kote lè l pale de sa, tout moun nèt te arive kont li de sa. Men sèl sa m soulinye sèlman de dosye sa sèlman, afè de amnisti pou bandi a, mwen m pa t asèpte l. Men de tout fason nan tout sa ke Guy Philippe te pale yo, pou kapab wè nan ki nivo te kapab retire peyi a nan katchouboumbe sanparèy sa. E jodi a Junior bon bagay, jiska mentnan pèp la ap dòmi, yo pa reveye, men Guy Philippe li menm li kontinye ap kreye estrateji. Kisa w konprann de Guy Philippe, estrateji Guy Philippe la? Wi, Tcheko, e mwen kwè ke jodi a la, nou kapab di estrateji ansyen senatè Guy Philippe, malgre e nou wè ansyen senatè a se yon sitwayen, se menm jan ansanm avèk mwen menm, ansanm avèk ou menm, avèk dè milye sitwayen ayisyen k ap batay pou yon chanjman nan peyi Dayiti. Nan estrateji ansyen senatè Guy Philippe, jodi a nou wè e n ap swiv nan tout deklarasyon ansyen senatè Guy Philippe li menm l ap fè e apre ansyen senatè a te anonse pou l te bay amnisti a tout bandi, men bandi yo nou kapab gade nan deklarasyon kèk ladan yo, nou p ap di avèk piblik la ke yo ta apiye ansyen senatè Guy Philippe nan batay revolisyon an. Men tou an Ayiti, Tcheko, nou kapab wè Guy Philippe se yon lidè pou popilasyon ayisyèn nan. Men kòm se peyi n ap fè, kòm se de Ayiti n ap pale paske nou se yon Ayisyen ki renmen peyi Dayiti. Men pou mwen, mwen pa konnen si genyen kèk lòt sitwayen ap dakò ansanm avèk sa m pral di a Tcheko. Mwen kwè ke m pap di pou Guy Philippe te gitan leve kanpe, men a chak fwa ke fòk yon moun kapab respekte tèt ou lè yo ba w lè w se yon lidè. E nou kapab ap gade gen lidè, gen chèf, E men nan pozisyon ansyen senatè Guy Philippe ye jounen jodi a, e fòk Guy Philippe konnen popilasyon ayisyèn nan deja chwazi l e yo pa chwazi lòt moun. Malgre nan desizyon popilasyon an, ameriken, nou pap di sèlman ameriken blan an, yo toujou mete bouch nan dosye peyi a e sou chwa pèp la. Men nan estrateji ansyen senatè Guy Philippe ap mennen nan batay lap mennen pou peyi a, jodi a Tcheko nou wè peyi Dayiti li menm se rantre lap rantre nan tou pi mal. E si Guy Philippe gen malè kòm Popilasyon ayisyèn nan deja chwazi l, si l pa rebalanse, si l pa rebat kat la ankò, mwen kwè ke Tcheko m kapab di w, popilasyon ayisyèn nan, yo menm yo fè yon move chwa. Sa k fè m di sa Tcheko? E gen anpil Ayisyen se Guy Philippe y ap retann pou pran lari a ansanm avèk yo malgre jodi a nou p ap di pou ansyen senatè a al bay yo asasine l men fòk li kapab mennen yon estrateji. Men Guy Philippe se Ayisyen fòk li pa pè pou l rantre nan Pòtoprens menm jan avèk kriminèl asasen yo konn fè l la. Yo pa konn pè kraze peyi a, men nap di fòk Guy Philippe kapab rantre pi fon nan batay peyi a jounen jodi a Tcheko. E a chak fwa ke Guy Philippe ap pale de revolisyon, nou kwè ke Guy Philippe pran egzanp sou revolisyon ki te fèt nan peyi Kiba e vrèman vre li te pran tan. Nan yon videyo Guy Philippe t ap esplike pou l te di, nan revolisyon Kiba a, se avèk 12 moun li te kòmanse. Men nou p ap gade sou Kiba, Tcheko, n ap gade sou peyi Dayiti paske jounen jodi a la gen 9 prezidan nan yon peyi e nèg yo, yo fè sa yo vle. Jodi a la, si Guy Philippe pa deside, pa degaje l pou l wè kòman li kapab rebat kat la, men jounen jodi a, lè pou l leve kanpe a Tcheko, li kapab twò ta. E mesaj nou menm pou Guy Philippe, n ap di kilè Guy Philippe ap rantre nan vrè batay la. Paske. Jovenel Moise konn pale Jovenel Moise nan lapawòl ansyen prezidan an ki fè li ta pral genyen anpil lèdmi nan peyi a men nan peyi Dayiti jounen jodi a la se pa lè pou n ap tande bèl diskou ankò men se aksyon ki pou fèt tcheko pèp la. Men gon bagay, gon bagay tou Junior bon bagay pase ke E premye bagay m ap konstate Guy Philippe a plizyè repriz e l toujou di sa e y ap fè tantativ pou asasinen l. Premye bagay Guy Philippe ap evite dosye asasina a paske nou konnen advèsè a Guy Philippe ap goumen kontre li a se yon advèsè ki pa fasil ki koyay e yo gen lajan e e gang yo yo menm yo sou kontwòl yo sou kontwòl gang yo sou kontwòl yo e nèg sa yo gen kòb e Guy Philippe tou li pa vle tou pou l antre pami moun yo. Epi pou bandi vini, pou nèg yo peye bandi vin fè masak nan kan, nan kan pèp la, e pou yo tou akize Guy Philippe pou yo tou lage chay la sou do l. Nou konnen ki sa k ka fèt. jodi a la, e si n ap gade tout bagay nan peyi a nèt se tonton blan. E kenpòt erè Guy Philippe ta rive fè, blan ap tounen nan peyi ankò paske nou konnen kisa k ap pase. Ebyen, Toutotan ke poko gen revolisyon. Men, Tcheko, Tcheko, tande byen, Tcheko, tande byen. M ap mèt pale? Tande byen. Si se nan pati sa, mwen pa di se konsa Guy Philippe ta panse l. Si Guy Philippe ta panse li pa vle retounen kay blan e Guy Philippe mèt te, nou kapab di, e se kòmsi yon foutbolè, li rive nan yon moman li mete fen nan karyè foutbòl li. Ok. E Guy Philippe mèt te mete fen si se konsa li ta panse, m pap di l ap janm panse l konsa. Si se pè pou l ta pè pou l tounen kay blan, li mèt mete fen nan karyè politik li. Paske jodi a la, n ap pran yon egzanp avèk prezidan Venezuela a ki se Nicolas Maduro Tcheko, e li menm li pa pè opozan, li pa pè ameriken e li di l ap batay, l ap travay pou peyi l. Jodi a la, nou te kapab fè l nan peyi Dayiti paske lidè pa nou yo se ameriken yo pè. E se sa nou menm n ap enfòme, n ap konseye popilasyon ayisyèn nan. Lè yo kanpe dèyè yon lidè, dèyè yon moun, e moun sa fòk yo kapab konnen lidè sa p ap kite yo nan wout. Menm jan ansanm avèk Claude Joseph fè l, menm jan avèk Moïse Jean Charles fè l, jodi a yo pa gade sèlman pou peyi a, pou popilasyon an, men yo gade sèlman pou pòch pa yo Tcheko. Men si se de jan moun sa yo n ap tann ki pou vin retire nou nan mizè sa, mwen kapab di nèg sa yo mèt te kòmanse al andeyò pou y al sekle patat, pou y al plante pitimi e pou yo kapab manje. Paske si se nan politik pou yo rantre, yo kapab mouri. Jodi a nou bezwen de sitwayen, se pa ameriken Tcheko ki pou ap pran desizyon pou nou. Men sèlman n ap di. Fòk ansyen senatè Guy Philippe swa blan an fè yo asasine l e swa li asasine e moun k ap pèsekite l yo. Se pa voye n ap voye pou n ap di pou ansyen senatè Guy Philippe kòmanse asasine moun non jamè. Se pa sa nou vle di. Paske lè w ap gade an Afrik yon seri de ti peyi Tcheko yo pa pè mouri. Men nan peyi Dayiti li diferan Tcheko. Nèg yo pè pou ameriken pa koupe viza yo. E nan deklarasyon ansyen senatè Guy Philippe ap fè Tcheko, mwen m santi kòm ayisyen e Guy Philippe ta pè kò l. Guy Philippe ta pè kò l pou l rantre nan batay peyi a paske sa k fè mwen di sa, yo chwazi ansyen senatè Guy Philippe. Lè yo chwazi, popilasyon ayisyèn nan tcheko tande byen, popilasyon ayisyèn nan pa pè yon bon maten pou yo pran Guy Philippe, pou yo mete Guy Philippe nan primati èske ansyen senatè a ap asèpte? Paske se pèp ki chwazi w, men popilasyon ayisyèn nan te gentan chwazi Guy Philippe depi premye pou 7 fevriye yo te chwazi ansyen senatè a, men ansyen senatè Guy Philippe te oblije kite Caricom chwazi 9 kriminèl, 9 asasen pou vin mete peyi a nan plis pwoblèm. Men nap pale avèk Guy Philippe. Swa Guy Philippe rantre pi fon nan batay la kòm sak fè nap di sa Tcheko se Guy Philippe popilasyon ayisyèn nan chwazi. Ebyen gon bagay tou Junior bon bagay. Wè peyi Dayiti se pèp la ki ta sipoze leve kanpe poukisa m di sa? Paske revolisyon pa ka fèt san pèp. Se pèp la tou le 10 depatman peyi a ki ta sipoze leve e fon revolisyon nan tout kwen peyi a nèt. Paske lè n ap gade nan peyi Dayiti pou mennen batay sa fò gen kòb. Ebyen Guy Philippe ki fenk sot lakay blan an, kote li pa gen kòb, misye pa gen kòb pou l batay. Se sa k fè ke manke genyen, m te kapab di sa, manke genyen yon kòlòn vètebral nan batay la. Tcheko, ou di manke genyen kòb pou batay Guy Philippe sot. Guy Philippe deja gen kòb. M pral esplike w kote Guy Philippe jwenn kòb la. Guy Philippe gen kòb e kòb Guy Philippe genyen an se popilasyon ayisyèn nan. Non men Junior ou konn bagay yo deja. Ou pa ka leve yon bon maten konsa pou al pran pouvwa. Paske gen moun ki sou pouvwa deja. E ou konnen ke se tonton blan ki mete ki enstale yo. Ou pa ka vin la yon bon maten pou di konsa ou vin pou di ou vin ou pral pran palè. Ou pa kapab, ou pa ka prann. Men se pèp la ki ta sipoze fè sa. Non, popilasyon an deja avèk Guy Philippe. Yo avèk Guy Philippe. Men èske, èske, èske gon batay ki deja fèt deja pou misye pran palè nasyonal? Tcheko, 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 ban m rafrechi memwa oditè, oditris k ap tande nou la. Ok. Guy Philippe te fè yon deklarasyon, li te di li menm avèk ekip li ak popilasyon ayisyèn nan. Ok. E se Guy Philippe ki te konvoke, ki te envite popilasyon pou te kapab pran lari a. Guy Philippe te di, y ap rantre nan biwo. Y ap rantre pou yo kapab pran kle e remèt lapolis kle sa yo. E gen de deklarasyon ke yon sitwayen ap fè, popilasyon an ap pran nòt. Men èske w santi Guy Philippe li menm li fè sa l te di l t ap fè yo? E sa k fè sa? Paske popilasyon ayisyèn nan san yo kontinye ap koule. E jodi a la. Men jodi a, jodi a ban m di w, ban m di w tou, e Junior bon bagay. Yon revolisyon pa ka fèt avèk de twa grenn moun. Yon revolisyon se tout yon peyi nèt, menm jan avèk Boukina Faso fè l. Yo chwazi yon lidè, yo chwazi yon lidè, e menm jan Nijè fè l, yo chwazi yon lidè. Men tout pèp ayisyen ta sipoze leve kanpe. Gon bò, yon egzanp m ap ba ou, gon bò ki se Moyiz Janchal. Si Moyiz Janchal pa nan ekip la, ki vle di bò sa p ap bagay. Gon bò ki se Claude Joseph. Si Claude Joseph pa nan ekip la, li p ap bagay. Ki vle di chak moun gon ti pati pa, chak moun gon ti ekip pa yo. Èske revolisyon ka fèt konsa san yon peyi antye pa leve, se yon ti gwoup, ti gwoup? Ki vle di, batay revolisyon an l ap vin parèt yon jan difisil. E se sa k fè ke nou menm n ap ankouraje pèp la wè sa k bon pou nou paske nou pa ka rete la. Sa se, toutotan ke n pa fè revolisyon, Ayiti p ap ka sot nan sa l ye a la. Tcheko. Èske w konprann mwen? Tcheko, an 2004, lè Guy Philippe t ap fè revolisyon an, e pou byen di, lè Guy Philippe e ta pral ranvèse Aristide. Egzakteman, koudeta, kote Jean Bertrand Aristide ta pral kite plas li, se paske Guy Philippe li te menm li te se, li t ap travay nan lapolis la, nan lame. Men alepòk, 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 Guy Philippe ki gen la, e pa menm Guy Philippe ane 2004 la k la. Mwen konprann e Tcheko. Men, n ap gade jodi a, popilasyon ayisyèn nan yo ansanm avèk Guy Philippe. Lè n ap gade kantite moun k ap di viv Guy Philippe, viv Guy Philippe, viv Guy Philippe, se pa 1000, se pa 2000. Se Ayiti, se prèske Ayiti. Ayiti, Ayiti gen konbyen moun? Konbyen abitan? Plis ke 11 milyon abitan wi Tcheko. Wi. Nan 11 milyon abitan sa a, se kèk ti grenn ou kapab jwenn ki se lavalas. Jodi a la Jovenel Moïse te gentan trase sa pou l te trase a wi. Lè w ap gade. Ebyen, rete, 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 rete yon, kòm m te kapab di sa, rete yon detay. Menm jan, menm jan nou kapab di yon, menm jan yon match k ap jwe, e yon ekip ap rate gòl, ap rate gòl, men nou manke finalis, yon bagay pou nou finalize. Se sa ki fin rete la wi. Se yon finalizasyon ki dwe, ki ta rive fèt, paske pou l ta pran pouvwa. Paske pouvwa, premyeman, pèp la deja chwazi Guy Philippe. Yon sèl bagay ki rete pou Guy Philippe pran antre nan palè oubyen tou nan primati, se antre a wi. E antre ak pwoblèm nan. E sa ak pwoblèm nan la, se antre a ki parèt difisil la. Men pèp la deja chwazi l deja. Men e antre a, ki estrateji ki pral fèt pou antre a antre? Èske w konprann mwen? Tcheko mwen konprann ou. E n ap eseye fè pèp la konprann pou oditè, oditris ki fenk rejwenn nou la, nou, mwen ansanm avèk Tcheko, n ap pale de sitiyasyon peyi a e sijè nou vle trete se de ansyen senatè Guy Philippe kòm popilasyon ayisyèn nan te chwazi e se pa te chwazi yo toujou chwazi Guy Philippe. Egzat. Men Lè pèp la pale, Guy Philippe ankò te di fòk ameriken kapab respekte desizyon pèp la. Tcheko, kisa w kapab di m de deklarasyon sa? Guy Philippe di fòk ameriken kapab respekte desizyon pèp la. Desizyon pèp la, se Guy Philippe yo te chwazi. Wi, yo te chwazi Guy Philippe, men blan an li menm li pa konsidere nou kòm anyen. Jackson! Lè n ap gade o nivo de kantite moun ki te pran lari. Tcheko, Tcheko, se pa de blan. Tcheko, se pa de blan. Nou se Ayisyen. Wi, nou se Ayisyen, men premyeman, fò m di yon bagay tou, Junior, yon bagay. Fòk nou ta deranbarase nou tou avèk blan. Toutotan ke nou toujou anbarase ak blan, se yo k toujou pran desizyon pou nou, se yo k toujou fè pou nou. Se sa k fè m di w konsa, se yon sèl mwayen pou nou debarase nou, se revolisyon an. Men w konprann, pou nou revòlte de sa k ap pase, pou nou revòlte kont lamizè, revòlte kont ensekirite, revòlte kont pa gen lekòl, revòlte kont pa gen yon bon edikasyon, yon bon lopital, fòk nou revòlte kont lamizè, grangou, ensekirite, fòk nou revòlte yo. M panse avèk tout bagay sa nan tèt nou, n ap fè yon revolisyon nasyonal e pou n chavire sistèm ki la avèk tout ekip blan ki bare peyi a, ki enpeche n avanse. E jodi a la, yon revolisyon pa ka fèt sèlman avèk Guy Philippe sèlman non. Èske w konprann? Guy Philippe ka andan. Nou konprann Tcheko, li pa ka fè avèk Guy Philippe sèlman. Men kilè, kilè, kisa y ap tann? Se pèp la, se pèp la k pou deside. Tcheko, pèp la deja deside Tcheko. Pèp la bezwen yon moun ki pou ba l fòs pou pran lari a ansanm avèk yo. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Si se. Nou te, talè w te pran egzanp sou Nicolas Maduro. Egzakteman. Sa ki fè Maduro sou pouvwa? Nou kapab di. Se fòs ame a ki koz Maduro sou pouvwa. Pèp pa ta ka fè Maduro la non, pèp. Wap tande wi Junior. Wi m la Tcheko. Aprè Bsap fin rejwenn Guy Philippe, si lame Dayiti avèk lapolis nasyonal te rejwenn Guy Philippe, lè sa Guy Philippe tap pran pouvwa. Pase ke Nicolas Maduro ki rete sou pouvwa a, Depi sou, m te kapab di, depi sou Obama, depi sou Donald Trump, yo t ap arete Maduro. Men, avèk fòs ame ki genyen an, ki an favè Maduro, avèk sèvis entelijans nan peyi Venezuela ki an favè Nicolas Maduro, sa vin pèmèt ke ou pa ka fè kenpòt bagay avèk Maduro. Ebyen la, Jou w tande fòs ame abandone Maduro, Maduro se kòm se yon ti bebe k ap tan, ou konprann, kòm se yon ti bebe, ou ka fè sa w vle avè l. Enben, toutotan ke fòs ame avèk li, sa w ka fè, ou pa ka fè l anyen. Enben, se menm jan an tou, Guy Philippe bezwen pran kontwòl lame Dayiti e lapolis nasyonal. E l ap plis fasil, l ap plis, li t ap plis bon si Guy Philippe te pran kontwòl lapolis nasyonal. Paske lè nou pran, lè moun yo pran lari a, kiyès ki ba yo gaz lakrimojèn? Se lapolis nasyonal ki enpeche, ki enpeche moun yo manifeste. Konprann? Men, lè w pran sèlman Bsap, w ap wè kantite sòlda Bsap ki te arive mouri, si m pa pèdi, si m pa twonpe m, 7 fevriye ki te pase. 7, 7 ladan yo. Ou konprann? Ou wè kantite Bsap ki te mouri. Men si te lapolis nasyonal la te jwenn Guy Philippe, depi 7 fevriye, Guy Philippe t ap prezidan. E lè l te fin prezidan, ni tonton blan, ni tonton nèg, pa ta ka retire l sou pouvwa, paske fòs la t ap toujou avè l. Lame t ap avè l, Bsap t ap avè l, lapolis nasyonal t ap avè l, e pèp la t ap avè l. Men l t ap difisil anpil pou tonton blan oubyen tonton nèg ta vin la pou l derasinen pye Guy Philippe. Men koz Guy Philippe pa ka pran kontwòl lapolis nasyonal avèk lame a pou l ta melanje l avèk Bsap ki rejwenn li, Ebyen vin parèt difisil, ki kote l pral pase anba men lapolis pou l ta vin sou pou l ta pran pouvwa? Paske otomatikman l ta vin pran avèk fòs, lapolis pral reyaji, lame pral reyaji, e yo ka menm mare Guy Philippe tankou krab, epi lè w gade w wè tonton blan desann elikoptè, yo voye Guy Philippe tounen ankò nan peyi tonton Sam. Sa vin pèmèt ke batay an Ayiti a, se pa sèl batay pèp sèlman, fòk lapolis nasyonal la tou, ta tou antre l nan batay la, fòk lame Dayiti ta tou antre l nan batay la tou, paske si yo t ap batay pou peyi yo t ap di a, monchè, ou konprann? Tcheko ban m di w Tcheko. Gen yon bagay ke lapolis pap janm, pap janm, pap janm avèk Guy Philippe. Tande byen, sa k fè lapolis pap janm avèk ansyen senatè Guy Philippe, lapolis pou ki moun? Pou ameriken. A ben wi. Ameriken yo pa renmen ayisyen kap batay ki renmen peyi yo. Humm apa w jwenn bagay la? E sak fè lapolis pap janm avèk Guy Philippe, otomatikman ke lapolis ta di yap kore, yap apiye ansyen senatè a, sa w pral tande ameriken pral revoke tout ki ap bay Guy Philippe fòs yo, tout kap bay, ki di yo kanpe avèk Guy Philippe. Men se Guy Philippe li menm ki pou pran devan pou l demontre li gentan gen manda popilasyon an nan men l e avèk popilasyon an Tcheko e pou Guy Philippe fè sa l ap fè a. Paske jan caricom fè l la, yo ba nou 9 prezidan, men popilasyon an ka ba nou yon prezidan. E tou m ap di, yo deja bay ki moun yo bezwen, se Guy Philippe. Men se Guy Philippe li menm e ki pou degaje l e pou pran direksyon, se Pòtoprens se la yo bezwen Guy Philippe. E fòk li veye kò l pou yo pa asasine l. Men tou, se pa pèp la, yo fin chwazi Guy Philippe, ebyen se pa pèp la ki pral lakay Guy Philippe pou y al pran Guy Philippe pou y al mete Guy Philippe nan palè nasyonal non. Sa p ap janm fèt. Wi, men ki kote l pral pase pou l antre? E kesyon sa a, ki kote l pral pase pou l antre? On pèp ki pè gaz akrimojèn, on pèp, on lapolis nasyonal pap ba w pase, ki kote w pral pase? Menm jan avèk bandi yo, jodi a yo genyen kontwòl primati, yo genyen kontwòl vila dakèy, yo genyen kontwòl anpil, anpil kote nan peyi a. E sa k ba yo kote sa? Sa k bay bandi sa yo kote sa pou yo antre? Malgre yo genyen zam ilegal nan men yo, Guy Philippe pa genyen. Non, w ap pale de bay bandi, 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 nèg ki gen zam ilegal nan men yo. Tcheko, mwen di w, mwen di w, Guy Philippe deja genyen sa l te bezwen an, se popilasyon an. E vrèman vre nou kapab konprann a chak fwa ke pèp la pran lari, nou wè lapolis ki kanpe kap ba yo gaz, sa a se tris. Men, mwen prale nan ane ki sot pase yo, kote Nijè li menm kisa l te fè? Li te di se anbasad Lafrans ki kòmande, ebyen nap retire l nan mete l deyò. Ann retire l lakay nou e pou nou pran pwòp desizyon nou. Yo retire l. Ebyen, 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 Junior banm di w yon bagay. Al, e, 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 se paske se tout peyi antye, yo pa menm jan avèk Ayisyen k ap goumen pou enterè, k ap goumen pou 1000 goud, men yo wè de enterè de peyi a. Ou konprann? Tout fòs ame yo avèk yo. Se yon peyi antye k leve kanpe, plis fòs ame yo, otomatikman fòs ame ansanm avèw, ou gen pouvwa nan men w. Men otomatikman fòs ame yo pa avèw, l ap difisil pou pran pouvwa. Pase pou pase, ki kote w pral pase pou pran yon pouvwa san w pa al nan eleksyon? Menm si pèp ta di w wi pou pran pouvwa, fòs ame a di w non, li pa an favè w. Ki kote ou pral pase? Ou pap ka pase sou li pou antre nan palè nasyonal. Ou ka menm mouri menm. Ebyen, lè pèp Nijè a li menm leve kanpe, ebyen, oto nèg ki pran responsablite an chèf la, li pran kontwòl nèg fòs ame yo. Ebyen, tout peyi a lemond, tout peyi a nèt leve kanpe, ebyen yo pran pouvwa. Menm jan Boukina Faso fè l. Ebyen, jodi a la, se sa wi, Guy Philippe manke la wi. E sa l manke, paske jodi a la, li pa ka antre nan palè nasyonal avèk pèp vini, n ap mennen Guy Philippe nan palè nasyonal, ki kote l pral antre? Yon palè ki vrèman ame. E menm palè sa a ankò, se menm yo menm ankò ki te fè konplis yo touye prezidan Jovenel Moïse, yo pa vle wè w Guy Philippe. Tcheko, m ap redi sa m te di a ankò. Eskize m. M ap redi sa m. Mwen pale. Tande, ou la Tcheko? Nou la, n ap tande w. M ap redi sa m te di a ankò. Lè ameriken deside yo pran desizyon pou nou. Caricom vini yo pran desizyon pou nou. Men poukisa Ayisyen pa ka pran pwòp desizyon yo? Nou te ka pran desizyon nou, men a ki pèp, pèp k ap dòmi sa? Hein, on pèp, on pèp k ap dòmi, on pèp ki pa pran anyen pou anyen, pèp la nan ensekirite, tout va bien, on pèp ke li pa ka manje, tout va bien, pitit li pa ka al lekòl, tout va bien, bandi ap sakaje yo, tout va bien, yo pa ka manje bien, tout va bien, y ap viv nan malpwovrete, y ap viv nan mizè, tout va bien. On pèp k ap dòmi, yon pèp, yon pèp ki zonbifye, yon pèp ki pa konn, ki pa, ki wè l ap viv, men li pa konn, li wè l wè l ap viv. Li pa gen oken desten, li pa wè, ou konprann? Majorite a yo, ou konprann, yo pa gen oken, yo pa vle, yo pa vle souke kò yo. On peyi konsa la, zanmi m, l ap difisil wi, menm si on pèp ta di, a, Guy Philippe m chwazi, e, Guy Philippe m chwazi, Guy Philippe m chwazi, m chwazi, m chwazi, men chwazi w se yonn. Men al enstale w la se de. E sa k pwoblèm nan wi. Chwazi w la se yonn, e, ou konprann? Chwazi w la se yonn, e al enstale w la se de. Bon, Junior bon bagay, nou pral fè pèp la tande e kòmandan Guy Philippe e ki t ap pale. E lè w ap tande pawòl Guy Philippe, ou tande, ou santi gon espwa. Men lè w ap analize avèk pèp ke nou annafè a, ki vle di son, se pawòl espwa san vi. E paske pèp la son pèp ki vrèman, e m pa ka, bon, m pa konn kòman m te kapab konpare pèp la, k ap dòmi san rete. Yon pèp de je pe, yon pèp je w pete, de je pete klere. M kapab di sa, de je pete klere. Ki vle di yon pèp ki pa sou sa. Sa vin pèmèt ke menm mwen menm tou, m ta renmen yon moun pran peyi a pou chanje peyi a, epi m ta tounen nan peyi m. M al wè, m al wè bèt yo, m al gade, m al wè, m al wè kabrit, m al gade, m al wè kèk zanmi, m al gade, m al manje manyòk, m al manje bon patat, bon kasab, konprann? Bon zaboka, bon rapadou. M ta renmen ale. Men, nan ki kondisyon la? Èske yon moun ka foure pye w nan peyi a la pou fè nèg asasinen w? Ou pa kapab. Men nou ta renmen yon moun ki gen rèv. Ou konprann sa m di w? Nou ta renmen yon moun ki gen rèv pou ki retire Ayiti nan sa l ye a. Nou ta wè Ayiti chanje, l t ap bon pou nou. Ebyen, jodi a la, nou pral fè w tande, nou pral di pèp la, mete atansyon nou. Nou pral fè w tande Guy Philippe ki t ap pale e lè nou, lè Guy Philippe fin pale, nou menm, n ap tounen pou plis kòmantè. Pou blan an vin la, li enpoze 9 prezidan. E ki moun li pran? Se de moun ke l resikle, ki te deja nan politik la, ki kontribiye nan kraze Ayiti, nan vann souverènte nou. Li pran 9 ladan yo, tout sektè mafya peyi a, tout sektè k ap kraze peyi a depi dè deseni, li pran yo e l di mesye, mwen ban nou pouvwa. E l pran 9 ladan yo. Ki kote sa ta pral rive? Nou te deja anonse, nou deja di moun men kote sa pral mennen nou. Nou menm, mwen vle pou moun yo raple yo, ke nou menm nan revolisyon an nou vini nou di nou gon plan pou nou rezoli, pou nou jwenn yon rezolisyon kriz la. E n di yo plan nan, se sou 18 mwa. E nan 18 mwa a, n ap pran 90 jou pou nou rezoud kriz sekiritè peyi a. E rès la pou nou met peyi a sou liy li, pou gen bon jan eleksyon, pou pèmèt peyi a li menm chwazi de lidè lejitim, de moun ki pou dirije l de fason lejitim. 90 jou, nou t ap mete sekirite nan peyi a. E mwen di yo, m ap raple w, Guerrier, m pa t la. M pa t nan ame gang, m pa t nan bay gang zam, m pa t nan touye moun, m pa t nan kidnape moun, pa gon moun ki kab pèmèt yo di sa, piske mwen menm mwen te anndan prizon, kote yo te vann mwen. Kote yo te bay blan yo pou mete m deyò paske yo pa t renmen sa m t ap di yo. Donk pa gon moun ki kab akize m ke m te konn nan afè gang avèk okenn moun. Mwen vin la, e se bagay pa m, se domèn mwen, kesyon sekirite, mwen di nan 90 jou m ap mete sekirite nan peyi a. m ap met stabilite. E m te di tout moun, sekirite ak stabilite pa gen pri. Nou p ap kab jwenn Ayiti, nou p ap kab jwenn richès, nou p ap kab jwenn bay pèp nou dinyite ke n ap pale a la, si nou pa kab bay sekirite, si nou pa kab met stabilite, si yo pa kab kreye richès, si moun pa kab vin envesti an Ayiti, si touris pa ka rantre an Ayiti, si agrikilti nou pa kab ap fleri. Mwen di yo nou gen plan nan 90 jou. Fè n konfyans. Pèp la dakò. Tout Ayisyen nan dyaspora oubyen an Ayiti dakò. Sof Etazini Damerik, alye l yo ak tchoul yo an Ayiti ki pa dakò. Guy, eskize, Guy, Guy, on demi segonn. Kòm ou konstate ke wi, wi. CPT a echwe, ou sot di l, pèp la mobilize, li dakò, e lopinyon dakò, mwen konstate l tou, dyaspora dakò, mwen wè l, m ap viv li. Kounya, kouman ou menm ak ekip ou, e plis pèp la ou di ki dakò a, kouman ou pral ede popilasyon an soti nan sa l ye la jodi a? 1, 2, 3. N ap koute w. Fò m fè miz an kontèks la. M ap vin di pèp mwen. M pa vin plenyen ak pèp mwen. Mwen, m toujou di moun, lè pèp ban m yon responsablite, m pa vin plenyen. Mwen di yo, men ki pwoblèm nan, men ki sa n ap viv jodi a, men ki solisyon an. Men pou yo konprann solisyon ke m pral di yo pi devan an, fòk mwen mete fè miz an kontèks la, fò m di yo men ki kote n soti. Men sa k fè n la a. Fòk pèp la konprann sa k fè n la a. Fòk nou di l sa k fè n la a. E sa k fè n la a, se enjerans anbasad amerikèn e alye yo nan kesyon ki gen pou wè avèk politik an Ayiti. Sa k fè n la a, se petitès, se tankou ti pil ti tchoul ki gen nan klas politik peyi n nan e avèk elit ekonomik nou an ki an grann pati son ekip vandu k ap travay pou yon peyi, pou yon anpi, pou yon ekip moun, pou yon ekip alye ki pa vle wè Ayisyen. M pa vin fè ankenn bagay konspirasyon la a. Mwen vin di reyalite, m vin di men ki sa l ye. E tout moun wè l. Ou pa gen moun ki kab di m ke nan 8 mwa pouvwa CPT a, tout moun pa konstate echèk ke m te di k t ap vini an. Pa gen moun ki kab di m ke nan 8 mwa CPT a, ke tout pa vòlè ladan. Pa gen moun ki pa vòlè la, tande. Pa okipe moun k ap di w se 3 nèg sèlman k vòlè. Tout se vòlè. Si yo pa t vòlè, oubyen yo tout t ap demisyone, oubyen yo t ap egzije nèg sa yo demisyone. Men youn pa kab fè l. Yo pa kab egzije nèg sa yo demisyone. Paske si yo egzije yo demisyone, nèg yo ap pale, e tout moun ap konn ke tout se vòlè. Yo menm yo pa kab demisyone paske mèt yo pa ba yo lòd pou yo demisyone. Enben Guy, se sa, se Kote yo ye a la, se pa pèp ki mete yo. Guy Philippe, se kesyon sa m poze a. Le constat étant fait, kounye a on fait quoi? Egzakteman, m ap vini. Men fòk pèp la konprann nan kisa n pran la. Mwen te di yo, jan m te di w la, ke nan 90 jou m ap ba yo sekirite. Blan vini, l di non, Guy Philippe pa ka bay sekirite. Se Kenya k pou vin la. Kan Kenya vini, tout bagay fini. E yo kòmanse fè elòj mesye Kenya yo. Men yo pa janm di n si nèg sa yo, tout kote yo pase an Afrik, yo mete yo deyò tou pou vòlè, pou asosyasyon avèk gang, avèk bandi. Yo di w wi, y ap fè lapolis la anfòm la, yo pral ba l tank. Yo bay plizyè machin blende nan lapolis la. Men nou tout wè, pandan ke y ap bay lapolis la machin blende, yo bay bandi zam ki pou kraze machin blende. Sa vle di chak fwa yon polisye rantre nan yon machin blende, se tankou se nan yon sèkèy li rantre. 600 milyon dola ameriken depanse pou yon fòs, kote 600 milyon dola sa a t ap ede nou pwofesyonalize, ranfòse fòs de frap Lapolis Nasyonal, Lame Dayiti, bsap, pou n te bay sekirite a nou menm kòm Ayisyen. Men tout moun te tande lojik laprès. Fò nou rekonèt li. M eskize m wi, m pa gen okenn pwoblèm ak jounalis. Men laprès tradisyonèl an Ayiti jwe yon wòl nan kraze peyi a. Paske se yo k toujou la pou yo fè pwopagann sa blan, sa patwon yo di yo di. Paske le pli souvan, laprès viv de reklam elit ekonomik nan ap ba yo a, anbasad ap ba yo a, pouvwa politik ap ba yo a. Non, laprès, laprès, non, laprès viv de sa partou a travè le mond, piske li pa ka, fò l fonksyone. Se piblisite, se piblisite pou l jwenn, pou l fonksyone. Se plis ke nòmal. Jiska prezan, laprès, si se konsa, si se konsa yo ka jwenn resous yo, l kòrèk. Tout vi m, m vin mete l sou tab la, m di pèp la, m pre pou m fè sakrifis la pou li. Erezman l konprann mwen, erezman l konprann nou, e se sa tou k ban m tout fòs tout kouraj, e k bay tout ekip mwen, m pa pou kont mwen, m gon ekip, ki ban nou tout kouraj sa, tout fòs sa, pou nou kontinye batay e wè si n kab rive mete atè pwojè ke anprè nou, Jean Jacques Dessalines te genyen pou Ayiti. Jisteman, se de sa n pral pale la jodi an, se de sa n pral pale jodi an pou n kapab gade kouman n ka soti. Men ann fè trè rapidman on retwospektiv. Ann retounen an fevriye, piske yo anpil de moun ki te efektivman konstate ke w te kenbe pwomès ou, ou te di w ap antre Pòtoprens, ou rantre Pòtoprens. Men pou moun sa yo, atant lan pa t konble. Guy, ki sa k te pase menm efektivman ki fè ke jan anpil moun te swete, jan anpil moun te an atant, nou pa t rive atenn objektif lan? Èske te gen yon pwoblèm kèlke pa? Te gen yon mank de planifikasyon? Èske te gen kout ba? Ki sa bagay la te ye? Pa bliye, Guerrier, ke mwen menm, Ameriken, o non de la demokrasi, te kidnape m malgre m te yon senatè an fonksyon selon konstitisyon peyi Dayiti. Etazini Damerik, avèk sistèm nan, konplis li yo an Ayiti, te kidnape m e mennen m e mete m nan prizon pou m fè plis ke 6 an, 7 mwa anndan yon prizon, san ke yo pa janm kab montre yon prèv de kisa yo te repwoche Guy Philippe. Sa m di a, mwen di l, ou kab fè, se jounalis ou ye, nenpòt jounalis kab fè l, al gade, al wè, w ap wè kijan nèg yo pran m, yo eseye elimine m, e yo di l avèk bouch yo. E lè m di yo di l, al gade le 5 septanm 2023, kisa ansyen anbasadè James Foley avèk ansyen atache dafè ameriken Luis Moreno di nan jounal Miami Herald, pou ki rezon ke yo pran m, yo retire m sou sèn politik la, paske sèlman yo pa gen kontwòl mwen, e yo panse ke m bezwen fè Ayiti tounen yon peyi ki pa sou kont e sou kontwòl Etazini Damerik. Yo klè e yo di l. Donk, anpil moun t ap tann lè m rantre. Anpil moun te anvi wè yon chanjman, paske bagay la te rèd. Ariel Henry, depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, pran kontwòl peyi a e ap fè sa l vle, jan l vle. Tout moun te dakò. Oubyen, moun ki pa t dakò yo, pa t gen ase kouraj, ase fòs pou yo defye e challenge mouvman Ariel Henry a, pouvwa Ariel Henry a. Jiskaske n vini. Nou vini, nou di pèp la, e pèp la sonje ke mwen menm Guy Philippe, depi 2003, 2004, anpil moun, kèlke moun k ap pa t dakò avè m, men tout moun konnen lè m di m on pawòl, m kanpe dèyè l. Tout moun konnen lè m di m ap fè on bagay pou pèp e nan non pèp mwen, m ap fè l. E jiskaprezan, pa gen on moun ki kab di Guy Philippe te janm travay pou on bagay, pou l te jwenn on bagay pèsonèl. Tout sa m fè se pou peyi m. Tout sa m fè se pou pèp mwen. E lè m di sa, m di l depi 2002, 2003, tout lè, tout jan. Ou sonje m te kòmandan lapolis. Ou sonje m te gen anpil pouvwa nan peyi Dayiti. Men lè gen de bagay ki fèt ke pa sipoze fèt, mwen kanpe, m pran desizyon m e m di non. Se pa sa enstitisyon polis la sipoze ye. Se pa sa k pwojè Ayiti a. Jiskaske m al an egzil. Donk lè m rantre, mwen te nan prizon, m wè peyi m, m wè jan bagay yo rèd, m wè ensekirite, jan ensekirite ap galope. E m te deja anonse, m deja di yo, nan entèvyou m te gen ak jounalis, men ki bò peyi a prale si n pa pran men nou. Men nan kisa, men ki jan bagay gang k ap nan peyi a, moun, jèn gason, jèn fanm k ak zam ap rive si nou menm kòm Ayisyen nou pa pran responsablite nou, non sèlman avèk Leta tou pou n di yo fòk yo frennen koripsyon, elimine koripsyon, eseye wè si yo kab rive nan katye popilè yo pou yo bay moun yo on souf, pou yo ba yo on espwa. Men ki kote n t ap rive. Rive. Vwala, medam e mesye, nou sot tande Guy Philippe ki sot pale. E lè n ap nan pawòl Guy Philippe yo, medam e mesye, n ap santi ke gen espwa, ou santi gen vi. Men lè w ap imajine, w ap kalkile tèt ou, si pèp la pa pran responsablite l, la, pèp la pi fò pase lapolis, men nou bezwen tout pèp la nan tout 10 depatman nèt. Pou ki anvayi palè nasyonal, anvayi primati, pou n di, a, monchè, n ap, men moun nou chwazi a pou n enstale l. Men si pèp la rete konsa, konprann, n ap mande pèp la, pa bliye abòne, pataje, ou sou chanèl Inyon, Inyon, Inyon Ayiti, chanèl Inyon Ayiti, se yon platfòm pou nou kapab di pèp la, se sèl mwayen ke nou kapab retire tèt nou nan sa, se mwayen de ini. Fòk nou ini nou pou nou retire Ayiti nan katchouboumbe sa, fòk nou ini nou pou Ayiti kapab soti nan sitiyasyon difisil sa. Paske pa gen lòt wout pa bwa, sèl mwayen de ini. Nou mande pèp ayisyen abòne, pataje, like, Junior, ann pale non frè m, paske bagay yo pa ka ret konsa. Ebyen, Tcheko, mwen rete m ap panse nan deklarasyon nan pawòl Guy Philippe. Guy Philippe li gen pawòl. Li pa pè, li kapab, li gen volonte. Nou deja gen sa nou t ap chèche a. Wi. Nou deja genyen sa nou t ap chèche a. Gen volonte. Depi gen volonte, tout bagay kapab ale byen. Ebyen jodi a, se pa sèlman se deklarasyon k ap fè zòrèy popilasyon ayisyèn nan plezi, men sa nou bezwen se aksyon. Se aksyon. Nou nan moman de aksyon Tcheko. E n ap toujou kapab di w ou menm Ayisyen k ap tande nou la nan moman sa, nou tout degaje nou, leve kanpe pou nou pran lari Pòtoprens pou nou demontre nèg sa yo nou kapab, nou genyen volonte pou nou fè yon bagay paske nou pa ka rete n ap dòmi tout tan. Jodi a la nou sot tande Guy Philippe ki pale. E nou kapab wè deklarasyon Guy Philippe demontre ke li renmen peyi a. Men se pa sèlman renmen peyi a. M kapab di w Tcheko mwen renmen w. Epi nan moman pou m bay lavi m pou ou a epi m fè bak. Se de bagay diferan Tcheko. Moun nan kapab di li renmen w, men gen yon moman ki rive fòk li demontre èske li renmen w vrèman vre. Egzatèman. Ebyen se sa ki fè Guy Philippe frè m konpatriyòt mwen n ap di w nou ansanm avèk ou. Ayiti avèk ou. Popilasyon ayisyèn nan avèk ou. Men nou chwazi w. M p ap di se pa tout Ayisyen chwazi w. Pou di yon bagay, pou fè yon bagay pou nou. Pou peyi a. Lè n ap gade nan peyi Dayiti Tcheko, se tris reyalite peyi a. Pou nan venteyinyèm syèk Tcheko, malgre se tout kote genyen grangou, genyen lamizè, e n ap gade nan peyi Dayiti, pou yon pitit ap mande papa l, pou l di papa mwen grangou, epi pou papa sa a gade pitit sa, dlo kouri nan zye l. Tcheko, kòman w t ap santi w? Ah bon, se yon bagay ki vrèman di, pou gen pitit ou, tout responsablite l se sou kont ou. Konprann? Tout responsablite l se sou kont ou pou tande pitit ou di l grangou. Ban m di w yon bagay tou, Junior. E se sa k fè m di w pèp sa li pa li pran plezi l nan mizè. Jodi a nan yon peyi Dayiti, moun nan pa ka sou kont manman l pou l ap plede fè pitit non. Èske w konprann mwen wi? Nou ka konprann Tcheko. Ou pa ka sou kont manman w pou w ap plede fè pitit bay manman w okipe. Bagay yo poko amelyore. Bon, pwoblèm ayisyen, ayisyèn genyen, yo di w konsa timoun se byen. Ki kote? Kounye a w fè timoun nan pou l vin pase mizè. Paske w poko prepare. Paske w sou kont moun, ou pa ka, ou pa ka pran yon lòt ankò pou vin fè yon lòt pou sou kont moun ankò. Sa vin pèmèt ke peyi Dayiti moun yo asèpte yo nan mizè a, yo asèpte yo nan soufrans la, yo asèpte yo nan tèt chaje a. E m t ap gade yon videyo kote yon moun, yon jèn ti dam, gen 3 pitit sou bra l. Li pran kout, li pran pitit la, pouf, nèg la ba l gwòs li pa okipe l, men a ki l pral okipe l la? Li pran yon lòt ankò, kif, nonmen yon lòt ankò, lòt la ale. Mezanmi, si m pran yon gòl, oke, pa gen pwoblèm. Ou pran yon dezyèm, ou mache ou pran yon lòt twazyèm, ki vle di moun nan santi l alèz nan mizè a. Èske w konprann mwen? Ebyen, lè pèp la santi l jennen nan mizè, y ap revòlte. Jou pèp la santi yo jennen nan traka a, y ap revòlte. Jou pèp la santi yo jennen nan ensekirite a, y ap revòlte. Paske fòk gen yon bagay ki ke w pa renmen, ke w pa santi w byen ladan l, epi w revòlte, w di, lavi ou lanmò m p ap pran sa nan men w. Èske w konprann mwen? Lavi ou lanmò m pap pran sa nan men w. Men jodi a nou asèpte nou nan mizè a, nou pran plezi n ladan l, nou jwe banbou ladan l, nou kontan ladan l, n al nan ki bagay sa, moun al nan gon bagay la wi, on pwogram, y al nan pwogram ladan l. W ap gade an Ayiti, jenn fi a jenn gason, jan y ap fonksyone nan peyi, w ap konn peyi a pi dous pase lòt peyi. Non, nou konnen sa tou, Tcheko, se petèt sa tou. Enben wi, pèp la asèpte l nan mizè a, li kontan nan mizè a. On pèp ki kontan nan mizè pa ka revòlte. Yon pèp ki santi l lajwa, li gen jwa, l ap danse, l ap gouye, li nan tout pwogram, pèp la santi l alèz nan mizè a. Èske on pèp konsa ap janm revòlte? On pèp nan ensekirite l di w zafè ensekirite l nan kanaval. On peyi an chaje ensekirite, se lè sa pou pèp la ta di, ou konn sa k pase gouvènman, n ap, w ap derasinen, nou pa pral nan kanaval, w ap kite peyi a, fòk peyi sa chanje, nou bezwen, nou bezwen chanjman, nou pa nan kanaval. Se fèmen tout enstitisyon nan peyi a, epi pou nou pran kontwòl peyi a. Enben, sa yo fè, yo fè, y al nan kanaval. Pèp, nèg yo entelijan, yo ba w kanaval bouf. Lè yo fini yo pouse yon ra, yo pouse yon, yo pouse yon madigra kouf. Lè yo fini yo pouse yon rara kif. Yo di pèp la li menm sèlman, li, l ap, l ap enjoy. Yon pèp ki santi l alèz nan, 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 nan mizè, li pa ka revòlte. Li pa ka revòlte. Menm jan yon moun ki ret la avèk kay, avèk yon moun. Ou ret avèk yon moun, moun nan ka ba w manje, moun nan ka ba w bwè, epi ou santi w alèz. Malgre moun nan di, a, ou pa renmn travay, li joure w, li, li repwoche w, li di w tout kalite mo, ou santi w alèz nan, nan repwòch ki ap fè w yo, ou santi w alèz nan betiz y ap di yo, ou pa fè yon efò pou pran lari a pou al chache kichòy. Ou p ap janm revòlte. Gon lè k rive fòk ou revòlte, ou di, a, entèl di m twòp tenten, m pase twòp mizè avèk entèl, fòk m revòlte. Pèp la p ap revòlte. Sa vin pèmèt yo kontinye ap nan mizè a. E, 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 e rezilta sa, wi, Junior. E li sa, pèp la wè sa. E sèl mwayen sa la pou nou ini nou ansanm, pou nou chavire chodyè sa, prezidan Jovenel Moïse t ap goumen pou l te chavire jiskaske yo chavire prezidan an. Yo asasinen n. Nou menm nou kapab fè kontinite yo. Konprann? Sa nèg yo fè yo kreye dè estrateji, yo peye dè medya ki gen moun dèyè yo. Yo kreye dè estrateji, yo peye dè medya ki gen moun ki ap swiv yo pou yo konvenk pèp la. Enben pèp konsa, ou pa ka, ou pa ka, pèp inyoran an, li difisil pou peyi w pa soufri, li difisil pou pa soufri zanmi m, pèp la inyoran. On pèp ki inyoran, li difisil pou l pa soufri frè m, li difisil. Èske w konprann? Wi Tcheko, e nan tout sa w di yo, mwen konprann. E nan sa, m pa ka rete, m pa ka di pou m pa konprann. Mwen konprann ou trè byen frè m. Men bagay n ap mande. Popilasyon ayisyèn nan Tcheko yo rive nan yon moman yo vin febli. Yo vin febli poukisa? Premyèman, lè yo soti, sa pa pote rezilta pou yo. Yo pa pote rezilta, swa yo pè mouri, yo pè paske lè n ap gade nan peyi Dayiti jounen jodi a, kout bal ap chante lajounen kou lannwit. Lè popilasyon ayisyèn nan make yon manifestasyon e nou wè lapolis ki pa sispann nan ba yo gaz e sa demontre pèp la vin febli. Men se petèt sa m ap toujou tounen nan mo 2 ansyen senatè a e nou bezwen tout moun Tcheko. Ah wi. Nou bezwen tout moun e pou n kapab fè travay la ansanm. Men moun ki di yo renmen peyi a, moun ki di y ap batay pou peyi a, fòk yo kapab gade popilasyon an nan zye, gade pèp la nan zye, e si n ap fè yon bagay, si n ap batay pou peyi Dayiti vrèman vre, e pou n batay pou peyi a. Si n pa ka batay, e pou n retire kò nou la, paske se pa plas nou sa. E se poutèt sa, ou menm k ap tande, k ap gade, si w t ap dòmi, frè m, reveye w. Tcheko sot di l, ou pa ka jèn gason, fòk ou pran responsabilite w kòm papa. E se pa sèlman nou vin pote enfòmasyon pou popilasyon an, men n ap ba yo leson. Fòk nou fè moral yo tou. Wi. E lè w gen yon fanm nan men w, nan men ou, e ou fin bay demwazèl la gwòs, se pou w gade pitit la. Ah wi? E pou Ayisyen tou, sispann pran 1000 goud ki koz jodi a la, nou tande militan an li menm, li pran lari, e li pa pran lari avèk pwòp volonte pa l Tcheko. Fòk li fè kòb manje a. E genyen. E kòb manje a? E kòb manje a l al fè? Ok. Wè. M ka konprann Tcheko. Wi yo grangou. Men fòk popilasyon kapab sispann nèg k ap ba yo 1000 goud la e demen maten 1000 goud la l genyen pou l fini e lè l fini kisa n ap manje? Èske w la Tcheko? M la, m la. 1000 goud la gen pou l fini. Jodi a se koz 1000 goud sa a. Lè nou t ap gade nan kapital peyi a sou ansyen prezidan Jovenel Moïse, kantite moun ki te pran lari a. Jodi a la, nou wè tout nèg ki te di yo avèk popilasyon an, yo tout nèt vire do bay popilasyon ayisyèn nan. Yo kite pèp la nan mizè a pou kont li. Ah, ou wè bagay yo? Jodi a la, pèp ayisyen an gon sèl chwa la yo gen pou yo fè la, se ini yo pou n pot laviktwa sou mechan yo. Se sèl mwayen pou n sove Ayiti. E Ayiti pa dwe peri, li pa ka peri, e li pa ta sipoze peri. Jodi a la, se Ayisyen k pou pran responsablite l. Blan pa ka pran responsablite pou nou. E nou menm ki pa konn enpòtans peyi a, men blan an konn enpòtans peyi a, paske Ayiti se yon peyi rich k ap viv nan mizè. Sèl Latibonit sèlman ka okipe tout Ayiti wi. E rès depatman yo, se manje, fè, fè, ou konprann? Gon bagay Tcheko e ou retounen ansanm avèk ou raflechi memwa m avèk popilasyon an. Men nou wè Latibonit se Ayiti. Sa k fè m di sa, Latibonit, Latibonit se Ayiti. N ap gade se la diri a soti. Jodi a poutèt gang, poutèt bandi k ap bay pwoblèm e ki fè diri prèske nèg la, jaden ki genyen, se abandone sa abandone akoz bandi yo pa ka bay, pa ka bay peyizan yo lè, jou pou y al travay. E gen yon sitwayen ki t ap pale, Tcheko, jaden patat la la, li pa ka al rekòlte. Ki kote l, ou te di l talè kote l pral pase, m kapab konprann. E se nan tout kò, nan tout fason, nou wè peyi Dayiti li menm, li malad. Peyi a malad, men fòk Ayisyen kapab pran konsyans. Fòk Ayisyen kapab pran konsyans. E m pral ouvri yon parantèz Tcheko, nan dosye nan kesyon de bandi ame, jodi a nou wè bandi yo, nèg ak zam yo, yo byen fè travay la pou patwon yo. Yo di y ap batay pou pèp, e poutan se menm pèp sa y ap maltrete. Menm pèp sa ki pa ka ale nan jaden. Jounen jodi a la, lè Pòtoprens pa bon, timoun nan li, nou p ap di timoun nan, peyizan an li menm li desann l ale andeyò, l al wè grann li, l al wè granpapa l, e lè l tounen, li tounen avèk djakout li, plen mango, plen melon, plen zaboka, plen pitimi, plen kokoye. E se sa nou menm kòm Ayisyen ke nou pap asèpte l Tcheko. Ah wi. Olye ke nèg yo ta kite popilasyon an ap mouri konsa, pito yo ta pran boujwa sa yo pou n di si nou pa degaje nou pou nou mete travay, plis travay, e se nou menm k ap peye l, e boujwa yo menm yo t ap wè ke bandi yo, yo deside pou yo leve kanpe, e se menm bandi sa yo, jodi a ki fè, ki koz popilasyon ayisyèn nan pa ka soti, yo pa ka mache pou y al fè aktivite yo. E se poutèt sa, n ap di avèk ou menm k ap tande nou sou chanèl Inyon Ayiti, Lè nèg la rele w, li di li genyen yon djòb pou l ba ou, èske djòb sa a kapab okipe pitit ou? 1000 goud sa a, èske l kapab okipe fanmi w? E se konsyans sa a nou menm pou nou pran. Menm jan avèk Tcheko pale de Latibonit, jodi a nou wè Ameriken desann, yo pran tout sa nou genyen e yo pote sa k pa bon yo ba nou. Yo pote sa k pa bon yo ba nou. E nou kapab wè, gade nan mont nou avan l twò ta, paske m kwè ke Tcheko, nou kapab sove peyi a. Bon, e pèp ayisyen pran responsablite nou. Pa gen wout pa bwa. Desten nou nan men nou l ye. Pa gen lòt moun ki pral retire n nan sa n ye a. Ameriken p ap vin retire l, Kanada p ap vin retire l, Lafrans p ap retire l. Angi menm se konplike ap konplike nèt si nou pa pran responsablite n. E n ap mande tout Ayisyen, Ayisyèn alawonnbadè ann ini nou ansanm, ann sispann len manje lòt, len zonbifye lòt, len ap touye lòt, ann sispann len trayi lòt sa, pou n met tèt nou ansanm pou n sove Ayiti. Paske nou pa gen oken peyi de rezèv, se Ayiti avan tou. Se Ayiti n genyen, se la, se la pou n goumen pou li. Kèlkeswa w ap viv aletranje, kèlkeswa w ap viv ann Ayiti, ann kanpe pou n di n ap batay pou Ayiti, n ap di sa k ap pase a la, li pa nòmal. Li pa nòmal, nou pa asepte l. Se sou e tout tan enfòmasyon sa avèk deba sa yo ke nou te gen pou nou te fè jounen jodi a, e pou chak grenn Ayisyen, Ayisyèn, ann ini nou ansanm pou n fè inyon an fè fòs, pou n kapab chavire chodyè sa, pou n chavire sistèm sa, e pou n wè, pou n kapab gen yon lòt nouvo Ayiti. Yon lòt nouvo Ayiti l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, l ap bon pou nou tout, l ap bon pou polisye, l ap bon pou pitit lame, l ap bon pou tout moun nèt nan peyi a. Mande lapolis nasyonal, Lapolis nasyonal, lame dayiti pran responsablite nou, si peyi a chanje lap chanje pou nou tout, e nap di pèp ayisyen pran responsablite n, paske si peyi sa chanje lap chanje pou nou tout, la dyaspora ayisyèn pran responsablite n, si peyi a chanje lap chanje pou nou tout. Mwen di mèsi avèk ou tout, nou tout nèt ki tap tande okòmansman jiska lafen, e pa bliye retou de Jezi Kris è pwòch, Junior bon bagay e kisa wap di pèp la nan dènye pou nou kapab mete fen nan edisyon sa pou jounen jodi a pou demen ap gon lòt edisyon ankò. Bon e Tcheko mwen remèsye w avèk prezans chak grenn sitwayen, chak grenn oditè oditris, konfrè nou yo, patizan nou yo e sa kap soufri nap di w kenbe la pa lage Ayiti kapab soti nan sa li twouve l jounen jodi a. E pou l soti, li p ap soti pou kont li. Se ou menm ki se Ayisyen ki renmen peyi a pou leve kanpe. Ou menm ki se jèn gason, ou menm ki se jèn fi, pa dezespere. Pa di ou pa ka mache, w ap mete kò w yon kote. Si w mete kò w yon kote, ou kapab la nèt. Nou deja nan basen an, nou deja nan dlo a, nou deja nan lapli a. Ann mete pye nou nan labou a pou nou gade èske nou kapab sove ti rès la. Mwen renmen nou anpil, Tcheko renmen nou anpil. E nou di w mèsi ou menm ki te pran tan w pou te tande nou. Se pa sèlman nou vini pou n enfòme w, men n ap vini pou n vin ankouraje w, pou n di w genyen vi toujou pou nou. Ke Papa Bondye beni w, ke l beni nou. Pa bliye, jan Tcheko di l la, retour de Jésus est proche. Ou menm ki poko asèpte Kris kòm sovè pèsonèl ou, gentan, gentan kouri fè sa, o dènye jou a, ou p ap gentan. Tcheko! Mwen salye w, mwen remèsye w e pou prezans ou pou emisyon sa a. M kwè ke Malgre n ap pale de peyi nou, men fòk nou bay pèp la levanjil la tou. Ou menm, frè m, sè m, pa bliye toujou abòne w, konekte, nou se Inyon Ayiti. Mèsi tout moun, mèsi Junior bon bagay, mèsi avèk tout moun ki te tande okòmansman jiska lafen. N ap kontre pou yon lòt pwochèn edisyon parèy.